Èske konpa gen yon dans ki apatyen ak li menm? Non. Konpa pa gen yon dans ki inik. Lè w ap konpare konpa avèk salsa, bachata, e kizomba, dans sa yo, yo gen step ki inik ansanm avèk yo. Depi ou wè yo, ou otomatikman di, sa se yo menm. Men konpa a pa gen sa. Gen diferan tip oubyen diferan stil de dans. Gen kontredans, gen two step an plas, gen two step side to side. Konpa a, li fè pati de dans inivèsèl. Paske dans, se bouje ou bouje kò w. Konpa a, li fè pati de step inivèsèl nan mond lan. Step ki pi popilè nan mond lan, ki se 1 2. Alò, lè yon moun ap danse 1 2, li ka ap danse diferan tip de mizik djanwa, oubyen diferan jan de mizik. Li ka ap danse kizomba ladan l tou, salsa ladan l tou, bachata ladan l tou, merengue ladan l tou, konpa, zouk, kizomba, nenpòt stil de mizik. Paske gon diferans ant mizik avèk dans. Men, two step la li menm, se yon step, se yon pa ki inivèsèl pou nenpòt stil de mizik. Alò, sa ki fè konpa vin parèt diferan, se konpa mwen menm pèsonèlman ke m te kreye, kote ke m ajoute diferan stil de pa nan konpa pou bay konpa plis valè. Men konpa nan li menm pa gen yon stil de dans ki apwopriye ansanm avèk li. Se sa fè, nan pou anpil Ayisyen lè m ap danse, yo toujou di konsa ke m p ap danse konpa. E yon lòt bagay ankò tou, mizik konpa se yon mizik ki elastik. M ap fè yon lòt videyo pou m pale de sa plis, e m pral esplike plis kisa k fè konpa li se yon mizik ki elastik, ki divès, ki ba w aksè pou w ka fè mouvman w vle. Se te zanmi w Claudel, pataje videyo sa a lòt moun pou yo ka konprann, pou yo ka tande, e konsa w ka aprann plis.